Mesye, gade yon fout peyi. M santi m nève. M santi m ta fout rele anmwe nan fout bouda EDH. Imajine w, yo ta fè m 5 jou plis 2 jou egal 6 jou. Moun pasi pala ap rele m, moun pasi pale ap rele m. Yo pa fout ka jwenn mwen. Yo pa fout ka jwenn mwen. Non, ban m mete o pliryèl tèlman anpil moun ap rele m. Moun pasi pala sa ap rele m. Moun pasi pale sa ap rele m. Moun pasi pali sa ap rele m. Moun pasi palo sa ap rele m. Yo pa ka jwenn mwen. Avan yo bay kouran, kouran rive kay vwazin mwen an, li pa rive lakay la. Sa e pa nòmal sa. Sa e pa nòmal sa. Sa ap rele m, moun pasi palo sa ap rele m. Yo pa ka jwenn mwen non. Sa e non. Oh, oh. A monchè. A monchè, mesye, m nève. Nève pou kisa? Yo pa bay kouran. A monchè. E bon m di w bagay. Ou pa t al nan antèman sa menm? Ki antèman baz? Oh, EDH monchè. EDH mouri? Oh shit! Hey! Mesye, pou di e vre EDH ta mouri vre? Ale wè Jovenel ba misye lajan tou, kenbe lajan nan bouda li pa fout bay kouran. Nèg yo di m li mouri. Èske e vre? Si misye ta mouri li ta bon. Hey! Moun pase pa la sa ap rele m. Imajine w wi, moun pase pa lo sa ap rele m. Moun pase pa li sa ap. Yo pa bay kouran non men. Yo! Sa ki la menn? Sa ki la? E bon, ou toujou ap pale pou kont ou menn? Yo, m santi m nève menn. Bon m di w, sa k pase menn? Yo, wè jodi a la, li fè m 5 jou. San manje? Plis 2 jou egal 6 jou. EDH pa bay kouran non frè m. EDH pa bay kouran? Sa misye ap di la? Moun pase pa la sa ap rele m. Moun pase pa li sa ap rele m. Moun pase pa li sa ap rele m. Moun pase pa lo sa ap rele m. Yo pa ka jwenn mwen. Bon, kote w soti ak mo sa yo ou menm? Kisa? Mo sa w ap prete la, pasi pa los, pasi pa las. Ki lang ou pale? Ki lang ou pale? Sa vle di ban m di w. Ou mete o pliryèl. Ou mete o pliryèl? Wi men. Ki lang sa? Kreyòl monchè men. Kreyòl? Monchè ou tèlman sòt. Lè fini m tande w ap di EDH pa bay kouran. Ki EDH ki pa bay kouran? Mesye EDH, mesye EDH, mesye konn bay kouran. Mesye EDH, mesye konn bay kouran. Ale wè Jovenel ba misye lajan l kenbe lajan nan bouda l, li pa fout bay kouran non. A vle di sa EDH la ye? Mesye EDH. Mesye EDH, EDH pa yon mesye ou sòt twòp tande papa. Non. EDH se non yo bay asosyasyon k ap jere afè kouran. Ou twò sòt. Ou sòt, ou sòt anpil wi. Yo m pa pale w de asosyasyon k ap fè Mesye EDH, mesye konn ap bay kouran anlè a men. Yo, antouka, mwen di w ou fout sòt. Paske EDH pa yon moun pèsonèl. EDH se non yo bay k ap jere kòmsi asosyasyon. Monchè, ou fout twò sòt. Ou ban m kou, ou ban m kou, m pral nan bouda w, m pral nan bouda w. Can anybody out there hear me? Hear me?